Sye senate Gifilip, pale, sou dosye, nouvo gouvenman sa ki estale. Mesye dam sa yo, pa bral regle anye. Eske lge rezon fon deklarasyon konsa? Mesye akou patriyot, ou bral tande dan ki si konstansi? Ankwè yon lot fwa, biyevini nan edisyon spesyal sa. Fouko zami F.O.P.A.W. Ansem avèk anotro chèr, evite Fabiola Jean Charles. Ayayay, ay, ay, sa fè lontan moun yakmane pou Petite Fim, ka prezante ou li. Bonjou Fabiola, koman la avi ae eh, Petite Fim? Bonjou Fouko, bonjou tout moun. Bon, bakon sakpase ou maten la, sakpase, <coughs> lagon bwa nan goj ou bien? Ou dan nan operasyon <coughs> badel ma? Na ou nan operasyon, pisit nan tiret kout bal nan di, Agoj, atosyon, ebi wala vwam. Mes amim, se yon plezi, wè pou nou kaba bosseman wè kou maten, aposè ke e ba mm -hmm. e, e, wè pou nou bale. Gè pil koze pou nou pale. Ebyen, mm -hmm. se pè di ton ap komanse nan no sa ki ge awè anseman wèk dosye sekurite. Donk, jan nou tout konen, se ke, e Fransel B, li men, se ti paket li ap ramase, se denye kouta il ap fè, jan mamam mam te kapap dil, pou ke li kite, tèt la polis la. Se si gade la b gade, on denye ti ba a isi la leve, aso konen moun sa ou kon denye kou yo toujou ap fe. Yes, sa se syou. Kon denye kou yo ge pou yo fe, pou yo lage pie. E, man fe populasyon an konen tou, wame siye konsayi prezidentiyen yo. Mm. Yo ge pou yo sinye dekwe, pou jiska ske yo moun rif ap yo la. Pyo toujou ge la ajan yo ap touche nan lita san travay. Okay. Ha ah! ha! Eh bien, série, sont sérieux, les Mabdoulas, oui. Ils ne sont pas avec le conseil présidentiel. tout net temps à mettre ensemble. Police, reste gouvernement. C'est tant d'autres, des choses qui sortent dans les monites. Jusqu'à ce qu'ils meurent, pour qu'ils aient l'âge, pour qu'ils aient touché chaque mois son travail. Ak Et puis après ça, pour qu'ils n'aient pas palo... Eh bien, l'association, on l'a. On dit comme ça. L'association, association l'a. Petite fille. Entretan, Fabiola, an al gade mm -hmm. ki sa la polis ap regle porske nan yon videyo yon mette deyor ki sa yon ekri. Yon di depi Mekredzi ki te 12 Jouen 2024 la, moun konen gen yon 3 polisye Utag ki te tombe nan dat ki te 9 Jouen. 9 Jouen. Eksateman. Mm -hmm. Emiye, toujou nan kat batay kont Grand Baditis, polis nasyonal la lanse yon operasyon nan Bad Elma. Operasyon sa lanse ya, se pou rive dematle fwaye gang ki nan zon nan ki genan tet li, Jimmy Cherisier, mm -hmm. alias Mr. Barbecue. Ayayay. Ay, ay. Nansan sa, plizye ajan inite spesyalize, utag, brisimo, ak seksyon anje loupen yon nash la, depwaye nan zon kanez konstruksyon, kodem de kon alashte wii, oui? ki touvel nan delma 4 ak tokyo nan delma 2.

Pi lwen yo fe konen nan rentre del ma kat, an fas mm. disko fa, pou empeshe ajan lodyo aten Sibyo, an yo kon Sibyo yi? Oh my God! Mon ti be abou Fabio lopan! Un pti ba de men! Pou empeshe ajan lodyo jwen Sibyo, mal fra yo, bare wout la ak kontene, mal kante la, ajan yo pa fe bank, e pi yo kontinye e chanje kou bal ak yo, e pi lan se gaz la krimo jen, direksyon oh, yo, omakad ou oh, magodnes non, nou pa kap pa fe populasyon wè ouais. operasyon wè, petit film an gade bien se mm -hmm. la polis kap filme, men mais... yo ta pase to al nan vit la, gomo ki ta se si pose son ti de, yo pase to al nan vit la oui, paske nou le fou, wè mes ami, chate man pou permette nou wè pi bien mouni ap touble vi nou, wè gade, gade, gade ok, e operasyon wè kap fet konsa, wè

Eske, eske ou e 2-3 bandi ate ya? Nomba wanyen, nomba koun sakpan se. Koun yanan, ki so vin lagem la, eske mwen bandi, ok, men kote, men kote ou fure, yon hey, hey. lanse gaz la. Mwen ekonsa ou lanse gaz la, ou i pouche. Ayayay. Non men si, men si ap men operasyon me zanminan baz bandi. Fwa ou e kote ou plage gaz la? Fwa mwen 2-3 bandi, kon mwen kote ou plage gaz la, fwa mwen 2-3 bandi ate ya mwen che o. Yo genye mwen konjwen. yo boko jen le kon sa ou lan se gaz yo, se pa arete pi touf. Ale wab an di yo bala, non? Avet di, ya vle se gaz yo. Non moun kiti mse sou Snapchat yo fè videyo apaske l fèt a tout fil, to. Moun sa pa sèrye. Jè fèt, lò. Moun nan gè rè, se mè sa vè. Moun sa pa sèrye, non pa kapre sa la polis. Ou sa? Ou, oh, video a gita fini? Non, nou fwane regade anko, fwane regade. E eh, nan fwane oh. regade, mase fwane, gede baka yon ou pa we. Gede baka yon ou pa we. Di fini rapide, e, eh? di fini rapide. Non, sou avan go yon taba nou, sou avan go. Ah, no. okey. E, eh? sa se wout la. Oh, oh, uh -huh. Ok, ok, sa se mm wout -hmm. la. Fwa moun mm yo -hmm. bye kompre an videyo, sa se wout la. Mm -hmm. la. Mm -hmm. E, nou kapabwe yon chak ap viri. Seke de mouvim kon ap gade Fabio la, m ap gade, katite entrenman, on seri de troup ap fe, monte, on seri de kay rapi, diyo ki kontrol le zon la, yo monte kay yo, pou yo diyo pase la, yo pase la, pou yo pa gaspi yon katouche. Men mèm na fe jwet. Men la, sa se ti chak ap kaze kay bon. Parce, la. Kote polisye a. Bon. Pase pou fe operasyon nan zon sa yo, m, mm. Fwa genye ge chan se vre, fwa ke ou penetran ten atou, fwa kon zon biye, fwa kon touti tout pou mache pre neg. Pason so kap kase kay e la yo yon pala anko, yo getan la gepye yo. Depi yo pren sot chan kap, prip, prip, kap, kap vide kay, tout ap kou la yo la gepye yo. E pa menm sot chan, bo yo getan kon o pral vini, sa son yo bagan anko. Oui? Sou reten dan chan, mi zami, kon o pral fet ou ye yo la. Aton, mpase nap pre yon de chan. Bon, an tou ka, mpase ekspert jan moun yon dim nan dosye yo. Kite la polis fè travali. Gen la depi 12 Jouen, jò zè a fè 4 Joumen, moun rat yon tupatouye badelman. Nan, nan, yon vokou. Yon vokou ouzme. Ope, yon fè, yon pi lé chanj. Gaz la krimogen yon vwe la. Nan, wè yon sepans nou la akou. Aton, bandi yon tapre de, yon fasil konsta. Yon pren gaz. Ah, mpiti chan konfuse. Ha, ha!

Fonte ou mwa adverse kap vide katouche sou tout. Eksakteman, pou ki sa katouche ap tire pou grame si la. Bon, an en fèt, fait, an gite sa la pou pa fè. Se tan lè an dey okpavle la polis fè. Fe... Operasyon li? Fè operasyon li mè. Mwa kache dour. Le ka e komplike. Mè ki operasyon mèm. Mwen jè mwen e e barbecue ap di kon e, non sa ke. Mè ki kantite blendè ki yon dan balsimo. Mè ki kantite chak. Mwen mwa se tap get ap prelejè.

Gè yon moun ki dim son video, ki panse. Fò pa konsa nou, la polis fèk poste video, pa fèm sa. Oh, la polis ah. fèk poste, lè mè zèmè. Telman la polis bè ti imaj sa. Aï! <laughs> <Ay>! Non, <laughs> si moun ti akadou konsa, depi lè, le... depi lè, bre sot nèk yop vinil, gè tan ratre nò trwe, pi yop tire bal, tout nèk li gè tan deplase, lè gite espas la. Li kler pou kompren, se pa nan chaw pral, pran. Attem, e mwen e bal sa ou mwen sot wè kap ti? Mwen sot wè kap ti, sa jè l'ajan ki toujou dekesè chak mwa. Oui. Pou servis pou mène investigasyon. E so kompren. Sa vè mm -hmm. di, an de la polis, l'ajan sa toujou fèt nan lot peyo. Ou kon wè an de la polis, an de CIA, an de FBI. Toujou kon gren Fabiola. Gren moun son kon sa l'fè. Hmm. Les batailles, les batailles, l'entrée dans gang nan que la bataille dans gang il est infiltré exactement il y a une façon pour que les capables aient contrôle gang nan bien contrôle et puis l'a écrit l'a noté l'a noté qui côté pour le passer qui ça pour le fait. et Les a vinn fait l'a base gang nan le papa d'ailleurs le papa ça l'a tiré tout et l'a baillé direction jusqu'à ce qu'elle veu au marain moun yo Esko sonje, mba konen sou te gade Diablo, baske Diablo sou fè yon ton tout pou nou gade, mba konen ou men, sou wot kon son ti nan rajote. A, ah, jesem, <laughs> mba konen nou gade kon lontan. Gou pati ou rap lou, mm -hmm. pres lan, pres, mse kte konan fè trafik drog la, mm -hmm. demwazel la ki kitenan e -E FBI ou bien DE, e ambara apenem, li e filtre pou joun informasyon elle même la relation avec le président. Le président a touché va liba, liba fait. Ah, pas il un à parce qu'elle a la kon, couverture, Vous comprenez? Ah. Il a lâché le dans Ok, réunion a fait le présent. C'est Maril. Par contre, qui se l'a fait, c'est collecter la collecte information. C'est mm -hmm. le versu qui a En dans la police, il y a des infiltrés qui se gang. Mais en de la il des de, de, de policiers qui infiltrent, qui ont des informations, des bonnes informations. En temps et en heure pour capable connait exactement qui s'agit d'un prédateur. ça s'a dit oui. Côté Kajoni, bon côté la police, mais c'est la police qui met les n'engagne, qui baille gagne l'information au lieu de en d'engagne l'information absoute de la police. Exactement. Là, il va la comme ça. Là, les clés pour comprendre c'est ça nous t'as expliqué hier ensemble avec Isidro c'est bientôt. Là, nous t'as expliqué. Fok ge vetin ki fet an de la polis la. Paske l pa ka fet alanve kon sa. Imposib. E pa ka fet alanve. Paske mapke le ansama avek ou. Si an de la polis la, plis ge moun ki pre pou pote bay gang yo, pou di gang yo la ge pie yo, se ke gang nan yo gon iterek telman anraje la dan se pon ti koze ki piti, Ou bezwen debarase la polis la d'abor pou triye bon gren yo. Ah, non e kom sou, sou tapta dem pa da tout semen nan. Ah, uh -huh. Fwa debarase la polis la pou triye bon gren yo, sa se e. Uh -huh. E non selman sa tou, bon gren ou fin triye yo fwa pran soen yo. Paske ou pa ka lage la, la polis sa kon ban san mama. Ou pa ka ge de polis se ki soti nan de kat se populer. Ebi kounya la, le ou fin mene operasyon an. Yo oblij ap pase san uniform ou biye ap sere zamyon kote pou yo pase nan espas kote ou sot mene operasyon an. Se si gen kek ti bandi krete pou yo travese pou yal la kayo. Oui, mè de gwo kepi pou vey an ou vey an ba. Fa gen kay pou la polis. Fa la polis konen, le ou fin mene operasyon an. Si tout fwa l tapon de bal, ase se kout bal wap tire, fa l gen akse. pou ke l kapab ale l opital pou l joen souen. Si tout fwa tout l ta mori, fwa l konel ge garanti sa, pitit li papal pase mize. Li konel l ekol, pitit li ap peye, e si tout fwa pitit li ta malade, l ap kapab ale l opital, paske papal sete yon ansyen polisye. Yo pa kap vwe pitit li toune pou kob l ekol, sa du, sa du. Donk de fwa, Gede polisye, se pa mette ou pata mette bal nan de e bandi anou Fabiola. Men map kle ansan ma vò ou. Lè wap imagine mouche, gede neg mal pran mal arete. Bagay la kadi pou mwen, bon bay neg la pase la mou la goun bagay nan men. Pase, si mal nan tire kout bal ansan ma vel, mvin mouri la, madan mwen. Se sou... tab nan nan biro, nan biro bi inspeksyon jeneral konti. E wè bezè pan chè li? E wè bezè pan chè li, nou tout kon sa sa souvan fèt. E nou selman sa tou, pitit mè mba kon sa la p devni, se pon ti delekan nan la ria, demè si devè se pon lòt frem polisye kè nan mèm promosyon sa ma vèm, ki prè al fè bal pou li, paske ah. nou pon ti delekan. E mè apre aple mwen, jo vnen el mò, iste komansan sa ma vek proje sa, konstriksyon kay pou la polis. Ou raplo sa ou te fe enjenyer, yo masakre enjenyer an babal. E men, jiska brez an espasal pou koka fin konstwi, no? Ko, a kia skita bral konstwi? A rialan ki ta bral konstwi, ki ente ral gen? <coughs> kia skita Kien... bral konstwi? Ou panse, e, kama mese sakla an akorele, gari koni bral konstwi, ki ente ral gen? E wap gade pou we, pap pap la, me, baz fos kenya preske fin konstwi. Se tan san tan avyon ap demarke pou te materyel? E, eh, e eh, pa preske nan, e kama mè sè rènyan ko. Andre, Andre Jirou, obassadeur kanadyan, li tal vizite, li fè konen ke base zafini. Nan mwen sè yon mwa, yon konstri yon base militer, alòs ke nou ten sèlman bezwen pou polisye. Paske, gwen sè yon polisye, se espwa sèlman ou bezwen. Depi yon gwen te konen jout ap di lan, Si yo, si yo tombe nan komba, madame nou avek piti ki yo kapap viv. Si te kou yo pren un bal la, yo ge kote pou yal pren souen. Ok? Le yo sou kapen l'opital la, se pa veye a veye pou, pou, pou madame nou ta avin boton gren, onti gren, gren diru, onti labou, onti sou pou yo. Se ti mou sou l'espoi yo bagen, paske yo geneser yon ekipare pou yo goumen. Men avan tou jondi ya, fò vetin nan fet, fò genye. Ok? Ok? Je me dis, depuis tout ça, nous purgez la police là, nous tordons la police là. Tout ça qui n'est pas bon, nous mettez de côté, et moi je me dis, ça, c'est très important pour nous faire que ça service de exemple. Tout ça qui n'est pas bon, nous traçons un exemple sur nous même qui était là. Si toutefois à 80%, tu est bon, l'autre 20%, n'importe quelle tentation, tu est capable de faire nous perdre 10 nous, pour nous tout capable de mettre nous soumettre, nous parce que même si c'est sans policiers, nous rétent même qu'on a 100 policiers qui conséquent. San polisye kap kap batay, san polisye ki kap bay rezultat, pwase ke liye posib pou operasyon bral mene, e mm. boutande koto bral mene operasyon an, neg la getan kouri pwase ke yo getan relel, pi yo dir, a, ah, mouche de plase wii, oui, yo bral rive sou. Sa ba egziste? Mm. E mdi an, kwa yon nan pi go yon milyas se ke nou pran, se ba le fe ke polisye yo mouri, non? An dan vilaj, pwase ke gon operasyon ki te ka mene, polisye yo de ka toujou mouri, men o mwen avan mouri goun 20 ou 30 de bandi ki tombe. Men humilyasyon se ke, non salman operasyon an echwe, e an plus de sa, bandi agen odas li soti ou videomuzik pou l'explike ki jan ke lte okouran de operasyon ki pral menen an, dok si bat gen plus viktim, se lik pat vre. On videoko sa ap sirkuley, la police wel parce que gétizan mil ki nan ki nan la police ça vidéo a circulé nous pas gien orgueil hein dit pour orgueil nous pas timbe nous pour nous dire hein hein ça suffit ah, nous dit ça nous dit ça nous au côté n'a une opération bon ba pe m kan côté dit nous c'est clan n'on dans chambre n'a planifié une opération et puis nous au même déplacer bandiguet au courant

Vè la yè kèk zombi. O nou tombe nan dosye operasyon ki te fèt nan vilaj la. Wap mm -hmm. ka de angouman genye, determinasyon, machè presè genye pou baz milite konstuit ou pre aéroport ou sel ouverture. E se mèm gang sa yo ankon yo re-itilize pou fè travay la. Mm. Yo di gang yo degaje nou al tire sou epot. E le wal tire sou epote, se pa deye yo pase, kou nya moun ki te ret nan espase, le wal di ki te lawi, pase gang baka bate ri nan espase sa. Yo wal dedomaje yo. Yo krasi kay pou konsti base la vre, deye tou pre, tou kolansan avek aeopote ou sen ouverti. A ne pot le tagon kabou ya pete,

Determinasyon bo kote dirijan yo, kap mande, fos kap mande, epi pap pap, kade nou materyel ap vide rr, sakape, rr, sakape, yo ap monte, mi yo ap konstui, kade nou, oujwen plizye prezident, akonsey ge tal vizite. Mm -hmm. Me koumyen fwa yo tal vizite kote baz policye yo tap konstui. Ande yo sem, ba ou l'Evangila? E la polis la tre resan, wak li tre visi etou. Fase m raple m de goun bouk goup policye ki te komanse som avèk SPNH. SPNH sa te komanse sou ramou. Fabiola, SPNH sa, tikat, manifeste, wolo loy, bez ami, pi bon kodisyon, amrey, yo bezoti, yo bayo tikat. La yo pral pare pou rezout problem sa, sepoko SPNH koun ya yo meton 17 deyel, makoun sa 17 la vredi.

Yannick Joseph <laughs> vle bay gouvernement Gary Koni, ok? Bénéfice du doute. Oh oh, pour six premiers premier mois, yo, ok? Pour commencer à mettre le pays à rail développement. Yannick Joseph souhaitait équipe Koni, à bay policier, ok? Tout avantage social, matériel adéquat en quantité renfort OK attends bien sûr gain renfort un renfort attends et tout bail commissariat yo chance propte commissariat yo mettre courant dans commissariat et puis augmenter salaire moun OK qui dans la police qu'à goumer Yannick Joseph souhaitait la vie commencer reprendre sous route nationale yo et sous tout pays, il y a. Et j'ai pile pile point. oui ne sais pas pourquoi je suis capable de tout ça. Parce que moi, moi je ne suis pas une personne Parce que Yannick Joseph, ça ne quoi? Bon. C'est mon ministre. Qui est-ce? C'est mon ministre, Yannick Joseph. Il va mourir. Je vais l'appeler. Yannick Joseph souwete ekip koni lan travay an kolaborasyon ak si la yo ki ge kompetans e ki vreman vle pose bon aksyon, ok? Ki konkret kap ride pe yi arive tout bon vre nan shimen devlopman. Yannick Joseph souwete ekip koni lan relouvri l'opital publik yo nan tout pe yi a e pou si la yo ki pi vilne rab yo, rive jwen si mou sou la swen yay. Mm -hmm. Yannick Joseph souhaitait équipe commune, <coughs> créer moyen moyens pour ces machines qui vaquer avec l'occupation libre et libère dans tous les quatre coins du pays. Et enfin, Yannick Joseph souhaitait problème insécurité alimentaire, commencer résoudre et réviser salaire employé parce que trois personnes ont mouru. Yannick Joseph. Bon ak chè mè nan bakon ki sa lè nan peyi a, bon, bakon se se policye, bakon se se ansyen policye, bon bakon e, li kè nan gouvenman ba woukou an? Bon mwen izoulan tou nan gouvenman. Ou apèm rikom patè yon policye. Si non, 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 Yannick non. non. si, si Joseph <laughs> kamet not sa de yon, on izoulan la da tou. Ikle non pou kopren si, te Dimitri Voban dan tou. Ikle pou kopren. Ike minist. Meni sa gri kilti ya, e zanman yi. E chanji. Mase m ap gade, m ap gade izolant na, na vestiti. Vestiti? Ouwi. Cheve izolant preske, rive nan kolon vertebrali. Dje dyo ap fe. <sighs> yon nan, nan kon wale moun ap monte nan kor. Kama bay sa yon nan kor, m liye kama yon le moun sa yon. Yon kon wale yon seri de kod, yon m wale yon seri de falez. E pi yon ap monte a kod. <sighs> Wapè, jè mèd, jè preske kri. De fwa, yo kon chapè ton bèt wè. Ha, ah, pa chou jè kon ma yon geni moun sa. Yo kon nan seri de so. Kaskade, kaskade. Ekstatèman, piye chevi ap fè kaskade. Atèt lè. Atèt lè. Mè se grav wè, se grav. Pò se ke, gide seri neg, ou kopren, mwen goupa gay map suiv. Yo djou ke, Taylor Swift ap goumen pou dwa fèm. Mm -hmm. E Angelina Jolie ap fè si, ap fè sa. Mm -hmm. Non tout pe yo outade ke gon groupe, akteur, aktris, e chanteur, moun sa yo, yo konstituye tet yo yo fason pou enfluyans ke yo genye. Yo pa utilize seman nan müzik, men yo genye yon komba gen ke yo ap menye. Aktyelman la an Haiti, Ni akte, ni ati bon mbapon, ni se gen akte avèk akte souj, genelasyon akte, akte souj, yo, yo finis sou smoy, noazi, etc. A gwenè se li ti jen ki gen talon, men bi malorosman ki va jen akade, pou yo fè sa ou gen, pou yo fè. Chanteur, tout moun, yap chèche manje. Pwase ke yo di ki yo pap ral koupe, ed manje yo, pou yo vin pale de peyi. Dènyè fwa mte do müzik peyi, yon ati sèm kwa yote ou di, ou dboye ki tap di, yon bouke, yon bouke, A koze kidnapin nan. A gesponsor. E pi, an yi alert aktyelman la ke, yo vle met me yon bagagan ni pwase ke, ou an yi alert nou di ki te oti jan, e ou atis ki, telman te depresiv, on l'o tan del, on l'o pa tan del. E pi, an yi alert toune sou sen nan, li mm -hmm. pa toune sou sen nan atak yo artiste selman, men toune sou sen nan atak yo vre militant politik, Depi nan kanal, wap pande an nyalet, e joun e joun diyan lan, pa ge problem, ne pot kote l'pase, pou li pale de problem pe, ya nou beze plus moun ki kapap rezon, sou sen nan men, on baket nek ki gen sponsor, talo atande yo koupe ti, ti sponsor manje yo, yo wale denonse kidnapin, yo wale denonse insekurite, me izo a fe videyo kote la pmanje moun, avek tout zami la pmanje moun me zami, Semblait, du fait bouilli moun pour manger. Ok On paquet de photo qui a circulé sur le réseau. Quand côté cochon a chier à manger quoi moun. avait dit ça, pas jamais river sous qui que ce soit. Et pour tout, on bif. Bif ci, si, bif ça. Et fait bif au pays. Fait bif pour pou pou moun pou artistes qui ont gagner plus so ki de possibilités. Les sorties en musique qui a parlé de problèmes pays. musique qui a river sous moun, moun prend conscience.

<laughs> An ki te sa la vase ke pa klan sa ma faw. Mm -hmm. Lo ap ka de kantite atis ki te soti. Ou de manifeste konjou vnen Moise. Ou baka di mte la. Paspe, wè wè la. Ou de nan manifestasyon wè. Ou de nan manifestasyon wè. Aya ya ya. Ou ta si may oblan ou sou. A wè, video wè de nifè, joun pa pa mwede di mne tet manifestasyon. <laughs> ou wè, mwen fake la nan tet manifestasyon mwen ah. fè a. Ki bat nan tèt la, mèz amin. Ndavò ganyi ze manifestasyon pou mdè nan tèt la. Non, osakay votè nan tèt la, an tròkè dan devan. On ne sè janmè. Mm. E mè konya la, sa ki pa se ki fote wè touta ti sa yo, suiv lè kanaval. Lè ou artis prè soti mizik, goun lòt ki di nou prè lè chèjè sponsor. Kote ki es la lanvan. Pse kote Dimitri Vab. Pase ke Dimitri Vab, lè mèm la bay sponsor. Mè mm. sponsor la bay la, tèndè mè bèyè. Se pa l'ajan pale, se pa l'ajan l'dravaye, se pa l'ajan lredi fè, son kote l'konekte nan l'Etat, epi la bote ah, kombe la souse, bon e le kote, kote kon mamoun yo koken wè, oui? malgre wap touche kantite l'ajan sa, le goun lot ki di, ou pa bayi servis pou kombe la, map retirel nan moun. gade ki katite moun li jwen li mette de yo, mm -hmm. pou di fok prezidans a ale, moun pa jom wè ou mèm, ni tou atis kap chante pe yi swa dizan yo, yo pa jom gen konsyans tou pou yo kompran, e bi, si bos mwen se vre l ap touche nan l etan, me si l pa bayi servis, moun pa kap kore la, poske w ap touche kob la, Ou pap bayi servis pou li, ep ou vle pou malmanifeste kont moun ki di, fok ou bayi servis pou la jan. Komprende ou bien? Komprende oui. oui. bien? Donk la, si nou pat hipokrit ak tet nou, mm -hmm. e jou dejan di an kapap, mm -hmm. koman tout moun fes silans, paske kontra koupe, pa ge toupi ya ila ankon, ge demisi koupap chanm dek soti. Mm -hmm. Ou pral tan de yo ap soti yo ap dou? Oui, nan espas 33 mwa, gouvernement Ariel Henry, yo krasè 30 e de komisaria. Yo krasè e plezi a brison. Mm -hmm. Ge se envyon 5 mil brisonye ki nan la ri, ou pap tan de bagay kon sa. Esko pral tan de kounya la, nan espas 33 mwa, ebi, peyi da Haiti, mkapap di, nan 10 departement, ge mm -hmm. 5 departement Nou kapap di ki tou ne teritwa perdi spesyalman lwes. Ou pap tan desay ou nan mizik ankon. Pa gen mp sponsor. Pase le kanavan la pfet, ki, ki es ki sponsor toujou devan? Ou pou el maki sou jene? Sou jene! Tout moun net se sou jene l devan. Me, debi le ou fin tou ye jovenel Moise, es kontan de kozi kon sa palan kon nou? La men moun che jene. Ou oh, jounen jodi ya, sitwasyon an vin pi komplike. Plis kidnapin. plus d'insécurité, plus de gens qui quittent l'accueil. Dans la période de Jovenel Moïse, il n'y pas de territoire perdu. C'est un homme qui a mis gang de côté pour empêcher le président marcher. de ça dossier territoire perdu pas de parler. Il comment moun beaucoup de gens qui ont manifester. Ce mm. dossier, nous ne l'avons pas compris. Nous n'avons pas dormi. Attendez, oh, oui, moun, moun tout... pas essayé. Nous, pas complices, nous, pas dormir, toute journée, on n'arrivons pas à être dans fait tête mal, contre l'argent, peut tout, non, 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 tout, pour nous apprécier les affaires actuellement là. Tout le monde a pris La situation est plus compliquée. Je ne veux pas dire à ce que vous avez Pour qui ça me dit ça Parce que le monde qui garde l'argent PetroCaribé, il a pété, être prête. Et vous tenez 500 millions de dollars qui ramassé pour te bailler Venezuela. L'argent, ça, c'est pas. Le monde qui dilapide l'argent PetroCaribé, il a saisi bien, il a pris comme ça pour aller. C'est l'argent taxé pour la population encore. Il a pris, al a Exactement. Mais Est-ce qu'on des Ou pas tant Ça qui passe, c'est même qui te mangent l'argent, petro qui te financent, qui te au de qui l'amour comme Petro-Caribé. C'est sous qui est. Donc là, <laughs> la nous, nos sociétés, nous, hypocrites, nous, fait comme ça. Pas grand-chose qu'on a fait. Yannick Joseph nous, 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 premier ministre, gouvernement, si, benefice, doute, eh, Combien semaines, combien mois, patati patata. Man ti si wabay. Paske ou te komanse nan dosye revendikasyon pou la polis, yo satiswe revendikasyon. Se gade, n gade, se tanda, ou tanda, mou chouwa oujman. Sak pa sa isye kosa? Debi yo souboule, yo soukaze, yo geta pitit o guferay. Oh, si bout potalon, ombre nan me, mou chouwa oujman, rena pou et. E yo kon sak tiyem nan? A isye reme bel me vey bel mi rata. Ou dede? Ou, kak diyo fom vanyan? Ou, maman, kak diyo fom vanyan? Depou kadi ya ba jovnen?

Et puis 18 000 campés en face président pour laisser éblazer. Ah bah, quand il y a là, il y a un problème, nous, quand la y a yeux. nous. Nous avons hypocrites. tout le monde est hypocrite, parce que si nous n'est pas hypocrite. Eh, je dire, on m'ouvre hypocrite parce que si moi, Léon on je capable faire tweet pour dire que... La guerre fait politique à de aloske ouge kadav yo prezidant soubra ou, a en en nou hipokrit vwe. Mm -hmm. Yo ti yo prezidant a 2h er di maten, wè nan, nan ka foun nou rive la, wè nan ka foun nou rive la, mwen men mapre di le, mapre toune di le ankon. Fè makak, desen, pran chap, toto, toto, tot, tot, ti re, fè ti video, tout se makak. Depi bagen jistis, tout se wè se blag. Depi nou pa kagade lant nanje pou nou pale pa verite ya. pou di wim te manje etel, wim te manje etel, pou nyanri fe peyi ya, tout se blag kap bay, pa kage sekiriti. Ase eh. map doubiye, mem gang jounen jodi yo pral mene operasyon pou touye ya, sel ou te itilize, ou te destabilize pou, ato panse l pral gen respep pou, ou? jamen monshe, kote pral base pou gen respep ya. Mo hmm. bon gang me lansam. Kom ou te ka kompren bon ek senat et la republik pou l do konsa, ou polisye. ki tire son bandi, fotou get arrive nan bal. Sa sa vle di. Limba yi gan nan kat blanche. Yo nou foun sel ansamak. Pastè ap manifestel di, bandi yo ki gen zam yo foun sel ansamak nou, pou nou foun sel batay. Paske se gouvenman spak metou nan sel. Gade, gade, gade ou bagay wale rale foukou. He? Eh? Mwen jw de, de jw di yo lam dar me kont kont neg sa yo ye. Mm-hmm. Bandi ki gen zam nan men yo, Fon sè la vè nou pou n'fou... Dène mè m'apte ma, ma, ma de um, professeur Remo ki ta pose de, de kèstyon sou asasina jovenel la. Mm -hmm. E pi, gwo mè mè n'rivele di ke talè. Gwo goup de moun ki fè koprenn, an di oposisyon, di nou ke an an chèche kè le pale nasyonal nan men jovenel Moïse nan pè le resik. Alò skè n'kouni trè bie, Palè nasyonal se yon balye. E ba jo vnen Moïse ki ouve palè nasyonal. Dok se nou bezou anvayi palè nasyonal. Nou bezou klè palè nasyonal. A jwenn ti mèsyo damu SGPN yon ba. Pou kapap ouvri pot palè nasyonal pou nou. Pou nou ka fè san a fè a. Dok etansyon an sete. Pou nou bat kompran ni. Gine ser moun ki bat vèlè kompran ni. Poske mwen mde di sa. Depi apre 7 fevriye 2021. Mwen apre nou te toujou ansam nan mouman sa. Mwen apre 7 fevriye 2021. L'homme qu'on a parlé de dit 7 février 2021. Ouais, coup d'état ça, si toutefois que, nous pas à chercher exactement ce qui s'est passé, puis devant, c'est tout réactif et jovenel. Tout le monde qui propose, oh oui, je me rappelle, je me disais, il y a des photos, des poupées, des bagages, des couteaux, au coup d'état, bon, cathédrale. Alors que, dans la maison de Jean-Marie Vorbe, nan peti mwa, neg yo chita yo planifiye yon kou d'Etat sou jovenel Moïse. E depi lè sa wè, wi? lè yo fin soti kou nan yo di wèl de ekle pale nasyonal nan men jovenel pel yo resek lan. Se tou di yo tou djou konsa e e a, e men se pou yon wèl tou yon lan lè ya wè. Men nou te chita, a foske nou nan l'esprit nou, nou gon, nou gon, nou gon, on se ri de neg, Qui prend tout temps, qui prend tout sang, yo. Puis on est capable de discriminer Jovenel Moïse. Puis capable de passer toute cela fait en papier. Mm -hmm. yo monte, monté l'esprit. Donc les, essayez d'expliquer nous, mais qui j'en la nous fait mes genoux jusqu'à ce que nous trahis, nous lever avec nouvelles là, yo assassiner Jovenel Moïse, la Seulement quelques mois après que yo tenté faire un coup d'État sur lui qui pas réussi. Hmm. Les causes sont tellement beaucoup. là apre Asansi nan Jouvenel, Yannick Joseph ki te nan asosyasyon teroris, ki tap mwache pou l'ekraze, jounen yo di ap di, yo bay benefis dout. Benefis dout ki konte, bon nou tout lan ap vive pi benefis dout. Jou ma gite an nou bay de moun, paske yo trije sou l'iswa. A la konte, yo paket ban teroris asasen gen kre, Mwa tout moun fin show benefis dout, bon chans se se ma gouven, bon moun tout asan se yon nou lan ap gadi, epi bon chans. Bon chans ki kote, pou fe ki sa, bon sikse pou fe ki sa, sikse ki kote ki moun. Atche <laughs> la vi sa ou. Tade bien, oui? Lot la lèl ouè la polis fin mwen de raje. I fe abel dof, batay pou ge kay ki konstwi pou mette polisye. Le polis lal nan operasyon. Si tout fwa l kon bagay ki pase l, madam napitit la tou gen kote bou l rete. Y ap fe base la polis mem. Eleman sakte soti kanada, enjenyè, yo mm -hmm. fizyèl, mbeye rachan ba la vil, yo fizyèl, yo masakre nan baka touche. Sade bien? Mm -hmm. Le ou fin dwe, mba kache dwe eleman sa yo touye, hay baban dik touye, polis sièkman jemisye. Le, Ay gede moun pou yo bezon manje, wap bezon man dik bezo manj, pou manje. Ay fwa ou je nou moun, ou polisye lal dil bay de, ki kontire deb al nan tet li bali le bil vina ven. Yo sakrifye misye baka touche, jen mga son. Paske misye vina sa ma avek komplan li di, me ko man ou pral konstu espas la, nan 3 mwan ap met building nan ka. Bekoun we, lor, pabori sit le ou dou, yop fon kay pou yo dou, Trois mois, et garde au garde pap, pap, nouveau méthode construction construction, pap, pap, quand il a fini. et disent, il y a une misère, achetez bloc, il y a une bloc, collez bloc. Non, non, ça prend trop de temps. La police, l'autre police, ils ont tapé toi à l'aise. Ils ont tapé à l'aise. Ils ont misé misère, oui, ils ont misé misère, en pile. Mm. La police a -e misé misère même.

Ou ak eti si visye ke nou ye. E ou ok, kes sou map ple depose? Bon, nanman mam toujou di ke asasin amet pou feri do vaj, son test ke neg yo ta fes ou pelure 5, pou yo we eske yo ka arrive atake lakay prezident. Mwen mi kre sou sa, e ba, e ba refleksyon se on evidans ke liye. Lo asasin e yon neg bolakay prezident, se sekurite ki gen an zon bolakay prezident ki wap testi. E le yo teste sekurite a yo wek li ba finofonm kou na yo planifiye, preske yon ane pita, yo touye Jovenel Moïse. Sto kou la denye mom tade Jimmy Cherize ki abdike, mm -hmm. li ba touye polisye, touye toanek ki te vin atake. Bon, sa se dosye pa dosye fam. Me, nan menm dekarasyon sa, Jimmy Cherize site nou kat polisye ki dekoun ven nizam, polise ki dwe la jan ke li bay ay mnen el di gen yon ki dwe 7000 do la yon la jan li bay pou ache zam pou, pou zambou, li zam yon bajam rive kestyou m ap pose se eske okomodman la polise alimem li, li ba atande model deklarasyon sa Parceke, mba rete kwa pou yon ek nan simo yon nan uniti espesyalize yon ek nan utak yon uniti tapore ki ap kombat gang yon ek ki gen grad espekter de la police et pourtant t'aider que pas seulement un bandit parce que m'a toujours appelé mon yo barbecue toujours policier barbecue pas démissionné et n'a pas révoqué barbecue donc ça veut dire actuellement la nous policier gang mm. donc <t 'aider> contact que barbecue te, t'es fait dans la police pendant 14 ans, il toujours gagné yo et qui des séries nèg qui très close ensemble avec jusqu'à présent donc là nèg là Deno se kat moun sa yo. E di bagon ide ki dine gyo, a, ah, monshe, e, e baba, se ke mfe baba ki koufios sa sal diya nou, me an mene yon anket. An louvri yon anket kambye men, pou nou wap louvri. E se ke sal diya se verite? Ni yas ki wap louvri la wap mwen. Okan moun, bon apodi bo. sa, moun ki yas ki wap louvri la wap mwen. Bon, kitem an nou pou ekzap, apaden yon magi moun moun nan sinapou a, ki vinik dwi bwa epe l'ekol pou pitit polisye yo. Hihi. <laughs> E ta dis ke gen inspeksyon jeneral ki lakou fe sa. Lèl do li monte organizasyon li pral cheche ed fe sa. Fo, la jan. Rezon ki fò an el fel la, ou konde pou ki sa? E ta dis ke son gro tèt an da la polis la, nan inspeksyon jeneral ite ka fò se yo, pou a responsabilite yo. Ou konde sa kvel fel? Mm. C'est parce que an dal konen plizye lòt ki gen kompanyi sekirite yo ka brase to. Konya, ou pa ka vini pou ap trase egzamp souman pou di m non l pa posib tandis kon men m sou ap fe a i kompletman ilegal tou. Donk konya la, pou talmen ne operasyon, pou talmen ne investigasyon pou konnen eske se fri. Fwa ou men mouten doat. Maye nou yon bral douten de lot. Ou bral men ne investigasyon pou konnen semre men kap van gang nazam. Epi kon lot menm ki de akidimo e ou menm ge kompa yon. E ba ou menm kap le deprazam la polisyon. Fabiola, tenye mange eksper loni yo te soti rapor sou kantite koupayi sekirite gen apayi da iti. 70% so la dayo ilegal. Man dekwa mayo fejwen zam ou bakone nou. Egan pil kou responsabande la polise ou menm ki chef koupayi sekirite san yo. Kwa moun dekwa kompren tou, on nom polise e pil ap van zam. Ze gav. An mre bayi gizab Dimitriye, el ap fe komant zam. A chè nan lisan, son peyi, mbak a Dibaye la, mbe son peyi, mbak siye fe kal net wè. Wi. Mba yon melanje manjè, boason, tout melanjè. E, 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 mdi, mba, e nou pa prensat yo, mdoujou di e, e, sa. Wo wou, wou, sa diyan, e nou mm -hmm. pa yon aple anseman avon. E nou pa yon aple anseman avon. Wè, yon nan rezon ki fè otou yon jovnel Moïse. Se baske mi siye te pale. Nè gyo gen problem anseman avèk moun ki pale. E wè la polis ki aktive nan derb avèk yon aktuelman la. E paske l vle pale? E paske l pale. Me kitem pa pek yo fonte silensyon bli. Pase map klonsan avon. Po kante si te briganda yon ka pase an da vilaj. Tout gang fery, men po kante si te bagayman mwen wak ka pase an da vilaj, jen divers medya internasyonal dil tou. Mabek yo pou kon jenm pwisan, jenm violent devan izo. E map fery mwen yo... Mabek yo se fery mwen yon baek yo popilyer? Non yo fery popilyer. Oui, mais, se popularite ke l genyen, men, babek you pa, pa osi puisan, ok, jen dap di l danyeman ansaman vek Berto, babek you pa gen puisan se ke izo li menm li posede, ene de se rapon louni an, ou imagino, jen dap di a, si te gen la justis, ou an sep de eksper vini yo fokousta, yo pote l bay louni, Epi yo site yon ansop de nou Yo zounek sa ate kon nan finanse eh, eh, Mouvment Kope de barikadou seli ki av nou Yo zounek sa ate kon desen nan tel baz Lal diskribye zam Sa me di pou la justis An soa Pa mem louvri yon anket Pou di en eh, en eh, Si yo dil Boman chache pou mwen Eske lgon verite Ou du mwen li pa vre E E si tout fwa sou verite, se ki sa exaktman ke nou pra l'prepare pou nou fe porske ke on an a mor ke nek sa yo tune sou sen politik la. Ok? An tou ka fwe mwen. Mwen ap di fwe mwen. Mwen ap di fwe mwen. Bon, yisi an ap de pale. An tou ka jen kap ap di. Exaktman, jen kap ap di sa ke nan ap rapple ok tout polisye ki patisipe nan tou ye jounel moun. Tout nan ap azizo. Mm. <laughs> kon ba bral loun pe pa isye ma riseti ou Fabiola gwen informasyon ke nou men nou pral fuy e zo pou nou jwen plis toujou se sou dosye Aleksandra Boulos uh -huh. bon gen Boulos la yo arete nan wiken nan nan Florida e yo arete misye pou ekspozisyon ilisyon devan mine Ma kon sa ki bas elisi se, se kek bou jil yoni me deyel, mm -hmm. imagine ou pou nou espase piblik, epi pou rale lou loutou devanti moun. <laughs> Donk misi anman kwa. Anman anman chèche informasyon, bonman alè yon sa anvek moun yo. Mm -hmm. E mbo se, kaman, fou kon komanse live la pou l di nou ke, mm -hmm. pa gen piyes peyi, pa gen piyes nek ki, ki gen konsyans, ki anvi yon peyi avansè. pou se ed ke lap chèche pou peyi si la. Et atyèman la an Haïti, joun nan problem ke nou genyen ki vreman grav, se ke nou pa chache fè relasyon diplomatik, ansèm avèk de peyi ki kapab edè nou sur le plan ekonomik. Lèm di sur le plan ekonomik la, se ke pou ki de seri a fèk ou ka fèk ansèm avèk peyi sa, ou go entere avèk e yon, kom ka di sa, yon rezultat ki yo ka jwen ansam avèk peyi sa, enbyen ki kapab edo avansi. Men lèk yo se relasyon diplomatik, pou diri Taiwan ki yo ap chèchi. Mm -hmm. Lèk yo se relasyon diplomatik, pou lèk yo ou go maladi nan peyi ou, <laughs> yo pre ministra jistisou, yo felke pey avèk ou bokit konsan amèn, avec 10 kit pour faire photo parce qu'ils sont donc. Leur gagné exactement la police payou mm -hmm. Que pendant a dépensé plusieurs millions dans notre pays et puis yobo, yobo, pour la 17 motos pour courir des bandits. Oui. réfléchit. Et bien comme annoncé, Guy Philippe qui est avec nous là qui mm. nous parler nous non seulement de ces révolutions mais il y a une révolution qui vraiment m'a pour nous réfléchir dans le sens que pays pas développé ensemble avec des relations diplomatiques qui gagnent pour eux seulement ensemble avec aide. Mais Foucault, n'a pas dit à Guy Philippe oui ah, Non madame, n'a pas dit à nous l'aigué. L'aigué. Moi qui sur ça et Haïti ça, il l'autre Jean labour qui est en salle, il y a un sous-développement chronique que nous avons mis. Autant de mots, pas vrai oui oui on va avancer. Eh bien, OK. Que nous là mm. si nous pas prendre responsabilité et avenir peuple nous haïtien. Ça veut aucun ah, pays dans le monde entier qui sort dans la misère dans sous développement grâce à humanitaire. Ça va me faire. Pose pause petit film. Pas baille bail là rapide comme ça. Ah. Et, pas ay, ay. et pas chaque jour m'a dit mon yon, ça. Yeah, C'est chaque jour jou, moi même m'a dit ça. Et actuellement là dois mettre feuille verte Fabiola. kap foun koken chen travay nan departman nan des peya ki pa yon ti travay ki biti. E gen tou Abed, Abed JL, se Abed Jean-Louis, mm -hmm. e Universe ki ap kap foun an gros travay tou, e... Nan gran sud peya. Nan gran sud peya, pwoske mm -hmm. se trez importan, nan selman la pou montre nou sa nou posede nan... nan ati yon lan men osi ki konti te bagay ke nou ka produ, ki konti te bagay ke nou a fe, dok, e fa nou bat bravo eh, pou moun del trabay sa yo. E non salman sa tou nou bat bliye to, ya. A wii, a wii, a wii, pa chouke. <laughs>

Mm. Mwen gen kapitit Objasyon Jaspora E pi fonde gya bagen bitit pi Mwen gen kapitit Ou seri bat pe Fonde gya Jaspora E mi sal apine ve bebesite Bebesite E eh, pi pou bayti la jan Komore le sa Son, son On ateye mwen koubre Naps 20 debi la fe Son libezon Jaspora Thank you Mwen Jaspora, thank you. Ya la te akabou la, mwen gaite. Jaspora, thank you. Oui, merci. Jaspora ki nou apaje voye kote kenseman vek li, se sa kolèm nou. Ou imagine nou. Non, gen kote la brete la pou pa ka rentre peyi apabon. On ne ki apre di di pou l travay. Ne ki apre pousse nej. Ne ki apre soley. E pi tout jounen la voye kope. E pi... Nou sa moun ge kat pitit sa ki, kat pitit la son, bobele ma e, ou gen nan ge kat pitit bon, ge, son sel papa, mou ka komprende, gen e fom de se, fom ki ve bitit, rin de lot, me a chak fwa pou lantre, el di, a ah, mou chè, e yagon e sekurite la, don nan pa konse, ou nou, paske mbavlo, vin mouri sou kont pou la, dane yo kidnap, ou oh, fom ou, ou pa kache dou, ou pa kache dou, la kon sa jan de fom sa yo, tan ki yo stupide, la mdou stupide la, ki te m'eksplikou, eh. ou Ou pa ka be gzije moun? <laughs> ou pa ka fem eyo, elik te pa pa pitit ou yo? San non do la tra pitit. Oh, ou konye mwen fwa manje, fwa mwen beyan. Nou e pa san ankor. Ou fin gen kat pitit la, konye ala wap ti neg la. Sou e men fwa, e men pitit mwen toui. E ti neg a bayan men kat pitit pou ouye, se kat ti moun ouye. E san pa kon shaman yo ankor, i deka toujou e men pitit yo. Le neg la re si kwa zan san mavel, pou l fwoti bayan san mavel. Se moun kom si, yo, yo, yo fret, yo sangou. Afe, se la va. I kouche, wè, ba yi serye mat dou la, wè. I lage kon. I ouve, i lage kon, wè, i di mè. Mè bagay la. Neg la, lè lè tèl wè se, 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 mou, i ba mèm kanal. Si se kanal itak fuyè, mou, itak espere, jwen tit, blou, blou, zè, janè. So, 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 kama mè te kapab di sa. Se nan lan mè la kure wè ch. Mou, ala, fwe, neg la, jwe kwen, jwe kwen, jwe kwen, sa kapa mè de lal lage Mm. Tout pa nan ap fe bar alote de fe An wap tsyem Memo tsyal si si pap fe E bay mko bay serye wii Bay serye wii E pa blag nou O wap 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 An douni natoya An douni natoya Bayo terib Mwen gidyon saril etwal de me Konya la E eh, li, li kouche, kounya kounen la ale, le nek la di, mbon diye, neki sa mre la. Ye te fin manje regla, je fya kouche. Omo ou dejan kounen ge sek pitit kizot nan bagay la. Mm hmm hmm. Gonjan pou anje kou, gonjan pou bay titiz. Koupran? Konjop... Eksaptenman. Kounen la sepa mwen, sotande ya, eh? le nek la ale, nek la bare, le nek la sezi. Izi, hmmm. Merci, Où, oufine, oufine mwen wè si wè si yon. Ou fin tuyè mwen wè. Ou fin profite mwen. Ou fin profite mwen. Ou alè. I e gen kodas pou ye krinek la pou l di. Komote wè bagay la. Wè, ouais, jom anmen. Jom anmen. Komote wè. Bay, imagine ou gen kat pitit. Ou se hey, blate pou vle yon ki la... san pitit.

Non fwa ne glab a gen bitit. E me, Eme menm dosye et. Eme se met sa ne glab nive la menm. Tou je di moun yo, menm si defwa wè na pri, oh, menm si oh, se ti joun menm dosye et la. O okay. oh, mwen sil ge youn, dem mka kompren. Men youn de a fok yos ponsel papa, oui. Fol ponsel papa. Par si mwen se pouplize? Pas... Non, fol pa pouplize. Mwen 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 tou di sa. Sil pouplize koun ya la, mwen mwen ki den ya la, mwen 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 au font premier il est pas bon ils font deuxième il est pas bon là gros problème gros problème si d'a pour seul OK ça qu'arrive pas avec encore pas mourir pa mon, mon gars quatre ou gars quatre nations tant qu'on colonie chaque métropole qui venir qui ton mess il va mes. de sens en tout cas gagné en fait gagné que les séries bagaille que on va faire coup là pour pour resserrer vagin et gon gon An sot de trikirele yoni. Fak, fak be la. Goun dobe sou an ev de yoni, sou ou... Sam, kidem zomare. Ou goun ven nan bajen, ou... Kalkeswa, kalkeswa jan yo femen, kalkeswa jan yo virel, yo tordel, yo rekonstituye... Ou wap tou nen viej? Viej ba, i bap dou smem jan. An gite zan osye sa, an gite zan osye sa, an retounen nan zangi filip la. Oui, oui. même de... um, douceur. Et quand on parle de douceur, moi, je cherche reconstituer, à faire des la, à la bombe, C'est la douceur. C'est la douceur qui est intéressante. Donc, la Philippe du pays pas construit avec aide. Ou pas qu'à finir on fait tout petite ça autour et puis on va prétendre aide pour les vieux. Et mais c'est ça. C'est pas qu'il parasite. Lorsque c'est dirigeant, pays ou finit river dans l'État ça. Ou pas qu'après tes temps là, on sauve avec pour venir retirer. C'est oh, de mettre mm -hmm. oh. oh. les ghettos, dégager pour retirer le pays ou dans sommes là. Il y a des gens qui Chine qui vient aider. Il y a des gens qui ou ici. Où on ce que nous dit, on quitte les États-Unis, on prend l'autre pays. Tout ce qui tout ce qui est, kelke swa nivou konesans on moun, kanti te diplon 12 metye 13 mizel te ka genye depou wèl kwenan ed baret sou moun salap fòp ase mizel ap vanou, depou wèl kwenan ed ou kwen sou krasman enje, kay moun, sou res grate kay moun, kelke swa nivou konesans yon pab, chanm ge respet pou, ou. paske ou kone yon batay pou yon kem pou, ou ka toujou ge konesans anme, gonjan yon rap e so yon meton an ti soulyo Ou ka pale tout go franse, pi kou yo bezwe for depal ou biye vire lan, lo lonjou yon lagou plap manje bar ou soutanpla, e ou gran gou, fok ou depale, fok chèche lò franse, fok vire lan ou, eske jan de moun sa ou kapap dirije, an avanse seman seman ou diyo. In sot, si nou a isi atraves akrile la vwa ando jen de devlopman, tou nou ujve kote yon rivye la vwa ando jen de devlopman, Ça veut dire qu'il faut que les Haïtiens mêmes nous fassions des pays à produit, nous fassions des pays à vin et créer des richesses de dans le pays, faire du travail, faire tout choses à partir de propres moyens, de propres ressources et de d'aide de qualité que nous avons besoin. même quelques partenaires étrangers qui vraiment veulent aider Haïti. Mais si nous, mm -hmm. nous, avons nous l'aide humanitaire, qui nous besoin de 24, 60 millions soit un million de dollars, à passer payer pays à pour nous créer de toutes les ressources. Si nous, des choses, ou ete ke se blan, kap dikte politike. Ya lem di blan, bab le di blan, ne pot blan, ne pot etranje. Kap ese dikte politike, alor la, se la e problem mm. dan e. Mersi moukou, mm. komant. E, mm. nan dosye investi nan peri nou, kreye, emploi, etc. Ya moun emasman mwen koleg mwen es dras nou, nou foun soti nan la ruyan, e pi nan pas son kote, Epi nou an sot de, kwa an kapap di sa? An di, an sot de an doa, men ki ge plizye abuzi, an moun ki kreye an sot de doa epi ki kage plizye abuzi san don. Epi la nou antre nou telman wè abuzi, sa ve di, nou solman an ba epi an lea, epi m di, es gasme, nou kou pa ket te kap gaspye an Haiti. Lopas se nan plen non, nan se pa de te kap gaspye, Swa so fè chak departement yo, epi wap chache ki kantite te ki genyen, ki pa fin konstruy, ou du mwen se zeb ki, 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 ki la dan yo, ya bay kabri, ya bay bèf manje. Si tout fwa vre kènek yo, yo te anvi fè kreasyon de richès an Haiti, yo tap kapab. An di ke ou chwazi yo nan teren vag sa yo, epi ou konstruy, yo... Kom am...

an di ke etel et gon lot biznis li vini, etel et vini, etel et vini, etel et vini, etel et vini, et vini, la ou vini komanse fè kreasyon. Yon mol, yon mol, yon mol. On sote, on sote de mol, ou kopren? Yon plaza, plaza pipiti, men, yon mol. An di yon mol, ok? Nou gen plizyon tere an Haiti ki kaba nou model konstruksyon sa yo. Les de grandes produits que qu'on fait. On produit du riz, on produit et et nous on produit manioc, on a produit banane, on produit on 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 produit piment. O quantité de produits, l'âme véritable et l'âme véritable a aucun ok? En lame ou qu'à prendre, poudre, ou qu'à prendre, farine, etc., ou gagner, et banane, tout que, ou qu'à transformer, ou gen, may, ou qu'à transformer, ou dit, ou créer un molle spécifiquement, c'est pour produits alimentaires que, ou même, produits agricoles que, ou même, ou créer la caille. Ça, ou connaît, c'est pour local, l'accueilier. C'est mm -hmm. pour peuple haïtien. Ya. Ou du qu'on l'autre endroit que, ou capable même utiliser encore pour faire même exercice là, mais exercice là, ou qu'on que, Produit ça qui n'ont pas ça, c'est pour capable exporter. Pour exporter, donc l'argent rentre. Parce que nous pouvons pas fait pays sans création de richesse. Nous n'avons pas fait pays de sans que nous n'avons production agricole. Mais je ma rappelle que, à une époque, Haïti était plus riche, prospère, parce que la Grande Chine. Chine, ça que voyé les yeux sous actuellement là. Qui vous portez de l'aide so, pour nous. Qui vous retire nous en bas à main au monde occidental. A ou mwen po a yon. Mwen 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 mwen. Mwen mwen mwen. Sa l'oksidan vle di nou wana l'oksidan? Non pap pa, wado. La China la ou si wana l'oksidan tou non. Non non non. Nou mwen mwen wana l'oksidan. Nou wana l'oksidan. Nan ki sa nou yi? Nan men mediterane? Nan mediterane. Ou wap ou mwen moun nou men? Eyy! Nan oseyan atlantik, pasifik, indian? A <laughs> ah, gila nan na oseyan indian ke nou yi. Aske liye imposib. Vous comprenez ouais, Là, on ne parle pas de l'Occident. Nous parlons de l'Occident nous-mêmes. Nous besoin nous créer, Foucault. Nous besoin de créer. Parce que je l'ai dit, je l'ai dit tout Nous avons besoin de créer, nous besoin création de richesse. Intéressant, intéressant. Bon, je vais vous, non, pas, je vais vous, fait. vous pas fait, C'est pas, pas fait, ce n'est pas fait. C'est pas fait, ce n'est fait. C'est beaucoup de monde qui a construit un building commercial. Le building commercial, vous l'avez oublié Mm -hmm. Lò de pa ke nou espas, bon, ki difer ansama avèk mol, pase swa pou espas pou fè manje selman. Sa kapabrive ge plouzyon lòt nasyon tou, ki vini nan espas la, ki vini travay ki. nan peyi ya, Exactement. ki vini ansama avèk prodwyo, ki prezante kiltiyo, paske wap joun plouzyon. Mm -hmm, mm -hmm. Mèm joun lò de pa ke nou lòt peyi, ou pase nan espas sa ou joun edye, ou joun jamaikyon, ou joun haisyon, etc. Yeah, yeah, yeah. De mèm tou, lò konstu mol la, Ou prale jwen di ves, gro boutik an dan. Liks tan kouti piti. E so kopren, wap mm -hmm, yeah. poujou jwen de restoran tou. Men sa ki pase nan vde iday ti, son sel ki pou genyen. Son sel ki pou genyen ki rele. Kama yon e akor? Boulos, Abdala. Non, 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 kama ba yon e sa rele? Kote kon... Ah. Epi do! E, e selman epi do pou genyen. De li mort. <laughs> e e selman epi, pa kage lot. De li mort ki pou gen. Mab kache edou, an revik dominiken. Ou jwen mkwa jwen Starbucks, ou jwen McDonald's, ou jwen, eee, ou jwen bizalotwi, ou jwen Moudiz, ou jwen Opa Ket. Ou ap jwen Papa Jones, juen, mm. no pa et cetera. Ou jwen Opa Ket, men ap veda iti son sel ki pou gen. De li mort epi do. Mem si ap bop de asi, mem ah, si nan jwen fò ap renn. Dè li mat epi do. Dè li mat epi do, chèri. Kwa do vye alen kon. E men vye alen kon. Kwa do vye alen. Kwa kèm la tou, koukou. Kèm sa kèm wèl fè peyi avan. Kèm sa kèm wèl fè peyi avan. Lè ou genye moun sa ou ki deba kèk vin mette biznis yo. Gen moun ki wèl travay la dayo. Kèm. E men lè kèm se selman yo men kikèmbe yo men selman ki gen do avan. E men sa ki pasey.

E mm -hmm. nat di moun si yo sa anka, li ekstrememan important jounen jodi ya, pou nou chita, pou nou di me ki Haiti ke nou vle. Peyi Merci. pa devlopan se mak peyi. Les Etats-Unis d'Amerik te met leve depi se et, depi se gro kontene, depi se manje gela kaili desan Haiti. Aptou jougen gran gou. Li te met mm -hmm. leve depi se materyel nan la me pote bay Haiti pou kombat Ta gang, aptou jougen, ap jougen, jougen dan. Security. Paske, Net pa devlope peyi, peyi pa met sekurite nan peyi. Chak moun gen entere yo, yo ap defon. E jounen joun diyan, e kontan ki Filip vin sou bati sa, fok li kompren nou de se revolisyon. An. Se pa salman <coughs> pale nou, men, li e pwantan pou pasan laksyon. Foske jounen joun diyan, fok nou pose kesyon kote kouran. Foske pou vin investi nan peyi, apou moun soti lot kote pou vin investi, ou mwen fòn le tag e kontou al kouran. Oui. Donc on bataille pour ça parce que les centrales électriques fait, côté qui t'a gagné matériel pour faire ou. en partie des matériels pour qu'ils soient capable de travailler, depuis que ces gens qui te volent les pièces, on les fait remettre. On accompagne les paysans pour les faire manger. Donc là, on va plus de la révolution pour qu'ils comprennent. c'est jusqu'à présent, que a des qui sont en tête. Qui peut qu partager ensemble avec Exactement. la population. Mm -hmm. Donc, Fabiola, c'était un plaisir, oui, Mathéa, pour nous te voir. Vous êtes contente de ce petit moment-là. Vous avez rendez-vous pour autre l'autre. Eh ben, se ton plezi, oui, wifou kon pou mde kaboseman vek nou. Mersi tout moun ki te prezi an maten. Mersi bou chak grene komante. Bo, bo, normalman ou konen. Hmm. E eh ba yo, nou stresse, nan ap stresse. Pa le peyi fè nou stresse. Dok fòk nou, fòk nou bèti. Dègan, jè konsyasyon. Fòk nou mèm, fòk nou pa chiche pouti, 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 fòk nou fè nou ria mèm pa ah, bo iti. Si. Mabane. Dok se ton plezi pou mde kaboseman vek nou. Nou espere pou nou takwaze yon lot lè. E, ok ? Ou nou kapap kontinye ko. ba le peyi foko? Dakot, reche, pase bon la jounen. Mersi tout moun, bon nam kwa zet ale konsan. Koske goun vide ou met fevet pou yon interview pou ke nou kapap gada ansam. Nou bral wèk ki kantite mè vey, bel travay kap fèt ansam avèk. Mayi, transformasyon, bagay seryenet. Rete konekte. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M brali. Men, map kito nan bral pa pa modji. Paske se li menm sel ki kapap proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwe vwa.